Will you say yes with me as we will share the word of God with you this morning? Amen. So Sunday, I had told you that for the rest of this month, we will talk about the event that leading to the birth of Christ. Dimanch pase, nou te anonse ke pou mwa sa, n ap pale de diferan evènman ki te rive pou abouti à la naissance de Jésus. So, and I pray and hope that you guys will consider those events at heart, because without them happening, we wouldn't have eternal life. We wouldn't be talking about heaven had it not been for the coming of our Lord and Savior. Di nou ke evènman sa yo, si yo pa t fèt, jodi a nou pa t ap ka pale de sali. Jodi a nou pa t ap ka gen espwa syèl. Se akoz de la naissance de Jésus ki te vini nan yon epòk konsa ki vin ba nou espwa. Jodi a nou kapab chante, adore, e menm jan avèk zanj yo akoz de li. And I also want to remind you that we are not celebrating Christmas, but we are celebrating the birth of Christ. Contrary to popular belief that they said, us Christian, we are pagan. We are celebrating an event that has nothing to do with Christ. Yes, maybe so, but we are celebrating the birth of Christ. Menm jan ou menm tou, ou selebre nesans ou. Nou p ap selebre Nwèl, men n ap selebre la naissance de Jésus. Kontrèman a piblik, anpil moun panse ke, well, kretyen yo, se yon pil payen yo ye, kontrèman a opinyon piblik, yo di ke se payen nou ye, nou pa konn sa n ap fè, n ap selebre yon fèt kote ke moun se kado y ap achte, se bagay payen. Nou p ap selebre la Nwèl, n ap selebre la naissance de Jésus. San la naissance de Jésus, nou pa t ap gen espwa syèl. Si Jezi pa t fèt, nou pa konn kouman sa ta ye, men nou, chak jou n ap remèsye le Seigneur paske li te chwazi fè l konsa. We saw Sunday Gabriel. I think as I am researching and studying this event, I noticed that at the center leading to the events, the birth of Christ, the archangel Gabriel was very active and involved throughout the story. Mwen note pandan ke m ap fè rechèch nan preparasyon de evènman sa yo, mwen note ke archange Gabriel li au centre de evènman sa yo, quand il s'agit de la naissance de Jésus. So I thought we should know a little bit about who Archangel Gabriel, who is he? Mwen te santi ke l nesesè, pandan ke n ap fè retounen pou pale de la naissance de Jésus, men genyen yon èt ki enplike anpil nan nesans Jezi ki te Gabriyèl. Li te jwe yon wòl ki enpòtan. Dimanch pase, nou te wè ke li te prezante devan Zakari. But who is he? Ki moun Gabriyèl ye? Note ke mwen di ke se yon archange. Pa di li pa yon senp anj, li se yon archange. Gabriel is mentioned both in the Old and in the New Testament. Gabriel mansyone ni nan Ansyen, ni nan Nouvo Testaman. He is known for bearing good news of Jesus' coming birth. Gabriel se yon archange ke yo rekonèt, youn ki toujou pote la bonne nouvelle. E se li menm ki vin anonse bòn nouvèl a Zacharie, li vin anonse bòn nouvèl quand il s'agit de la naissance de Jésus. But his first biblical appearance happened in the book of Daniel. Premye aparisyon Gabriel, nou jwenn li nan le livre Daniel. Daniel chapitre 8 verset 16. Daniel chapter 8 verse 16. When he is told to explain a vision to the prophet. Nan liv de Daniel, nou jwenn ke yo mande Gabriel pou li eksplike yon vizyon a pwofèt la. Li di ke, et j'entendis une voix d'homme au milieu de l'Oulaï, il cria, Gabriel! Elle crie Gabriel, li di ke eksplike vizyon an. Fè konprann la vision à celui-ci. Sa se premye kote archange Gabriel parèt nan Ansyen Testaman. Gabriel is known as the one who stands in the presence of God. Celui qui se tient devant Dieu. That's the meaning of his name. Celui qui se tient devant Dieu. So when you talk about Gabriel, the archangel Gabriel, you're not talking about any little angels. You're talking about the one who stands in the presence of God. Gabriel himself said that when he appeared before Zechariah, he said, I am Gabriel, the one who stand in the presence of God. Lè w ap pale de Gabriel, ou pa pale de nenpòt ti zanj. W ap pale de yon zanj ki toujou kanpe dans la présence de Dieu. E se Gabriel menm ki di sa nan Lik chapit premye vèsè 19. Devan, li di Zakari, mwen se archange Gabriel. Se mwen menm ki kanpe nan prezans Bondye. You know, the Greek word for stands is paristano. That word paristano means to wait before a superior. So, lè Gabriel di, se mwen menm ki kanpe nan prezans Bondye, e non sèlman li di sa, the paristano mean, vle di ke se yon moun ki toujou kanpe l devan yon siperyè. Sa sa vle di? Gabriel pa mete l kòm siperyè, li konnen ke li jwe yon wòl de siperiorite, men an menm tan li konnen ke gen yon moun ki pi wo pase l. E moun sa a, li kanpe nan prezans li, l ap tann lòd li. Paske Gabriel, non sèlman nou di se anj Gabriel, men li se yon mesaje. Se li toujou prè nan prezans Bondye pou yo ba l lòd ki mesaj pou l pote ale. So whenever, and by the way, do not pray Archangel Gabriel. Pa kòmanse pou n al priye Archange Gabriel. Paske m konnen anpil nan nou renmen ap priye Sent Ann, Sen Jan, Sen Gabriel, Sen tout, tout sen. Gabriel pa yon sen. Gabriel senpleman, li se mesaje de Dye. All right? So this is who he is. He's a God's messenger. Now, Gabriel is the one, only two angel explicitly named in the Bible. Se youn nan de zanj, de archange ke yo mansyone anpil nan Bib la. Lòt la, se Mikaèl. Se de archange sa yo, yo mansyone. Te gen yon twazyèm archange, li te rele, gon lòt twazyèm, li te rele Lisifè. Lisifè se yon akanj tou ki te kreye, ki ta viv dan la montay sent, epi li menm tou, li te gen aksè dan la prezans de Dye. Men nou konnen, nou pap vin rakonte istwa Lisifè, men sèlman nou konnen ke Bib la di yon bagay ki te rive l. Li te kite inikite rantre nan kè l, ki vin fè ke li pèdi stati ke l te genyen antanke Lisifè. E akanj sa a, stati l chanje antanke akanj Lisifè a denmon, a dyab, a Satan, a lansyen sèpan, a tout non enferyè vini a li menm. Men Mikayèl e Gabriyèl, yo toujou kenbe stati yo kòm akanj selès. Now, some of you will say, well, I have seen an appearance of angel Gabriel. Now, listen, Gabriel looks like a man. Did you know that? Archange Gabriel, Bib la di nou, li sanble avèk yon moun. Paske the names Gabriel mean man of God. Gabriel vle di homme de Dieu. Okay? If you're taking note, it says Gabriel vle di homme de Dieu. Il est celui qui se tient dans la présence de Dieu, mais il est aussi l'homme de Dieu. All right? Very important to understand that. L'homme de Dieu, or strength of God, or la force de Dieu. It either means, it means both man of God or strength of God. Now, the second time Daniel encounters Gabriel, he described Gabriel as a man. Dezyèm fwa Daniel fè rankont ak Gabriel, li dekri Gabriel kòm un homme nan Daniel 9, vèsè 21. So he sees a man of God. Gabriel genyen yon aparans ki efreye moun. Se pa ke li gen yon aparans enferyè, non. Men aparans li, li efreye moun. Prezans li efreye moun. When Daniel meets Gabriel, the Bible said he was frightening and falls on his face. Lè Daniel, premyèman, li fè premye rankont li avèk Gabriel, Bib la di ke Daniel efreye e Daniel tonbe sou vizaj li. Paske, sonje ke tout moun ki nan prezans Bondye, yo reflete la Shekinah de Dieu. Listen carefully. Tout moun k ap viv dans la présence de Dieu, le reflet de la Shekinah de Dieu sou yo. Pa vre? Moyiz fè konbyen tan sou montay la ak Lesenyè? Lè l desann, le reflet de la gloire de Dieu était sur lui, e menm pèp la pa t ka gade l, paske li te twò briye pou yo. Kisa Moyiz te fè? Li oblije pran yon vwal pou l vwale tèt li. So, sa se youn nan rezon ke lè Gabriyèl parèt, genyen prezans li efreye moun. Is that Sister Marie ki la? It's glad to see you, sister. So, prezans Bondye, prezans Gabriel efreye moun. Paske chak lè Gabriel parèt yon kote, li di, Do not be afraid. Lè l parèt devan Zakari, Zakari etone, li di Zakari, n'ayez pas peur. N'ayez pas peur. Mary's greeting is more celebratory because Gabriel still follows up by telling Mary, do not fear. Daniel efreye, Zakari efreye, menm Mari etone. Men Gabriel toujou di yo, ou pa bezwen pè, je suis Gabriel. Mwen renmen lè w rive yon kote, pou prezans ou etone moun, epi w ap di, ou pa bezwen pè, mwen se entèl, nan prezans Bondye. E, m sonje, madanm mwen te fè yon aksidan dè zane de sa, epi lè sa, m kwè n te apèn gen telefòn pòtab yo, men Walner te nan zòn nan, Walner kouri ale pou li pote sipò ba madanm mwen. Epi, lè Walner parèt, ou konn Walner kouman l parèt an gran jan, "What's going on? What's going on? What's going on? What's going on?" Polis la di, "Who are you?" He say, I'm Alex. And then, pwofesè a di, ok, Alex. So, gen yon jan ou parèt tèt ou, prezante tèt ou, moun nan, li pa gen le chwa pou l aksepte sa w di l la. I would love for you to start knowing who you are. Knowing that even though you're living on earth, but you live in the presence of God. Are you with me? Konn ki moun ou ye. Menm si w ap viv nan monn sa a, men ou deja nan prezans Bondye paske kisa nou ye? Nou deja, non nou ekri dans le livre de la vie de l'agneau. Se kò w ki la, men espri w gentan dans le royaume de Dieu. So ou deja nan prezans Bondye. Gen kote w parèt, se pou di, m se Jasline. Tout moun di, oh, sè Jas. Pou di mwen se frè Chenol. Pou di, oh, wow. Lè w parèt yon kote, yo di, m se Gous. Yo di, oh, wow, pou moun ebranle. Ou ka imajine w ke w parèt yon kote pou di, I'm Fabian. Oh, imajine w sa, frè Polycarp. Ou parèt yon kote, lè w parèt pou yo di, ki moun ou ye? M se frè Polycarp. Wow, sorry sir, how can I help you? Ou konn kisa ki pwoblèm lè w parèt yon kote, epi ou bay non, yo di, ah, ou menm. Oh, e de ou y ap konn pale a, oh, m resi rankontre w. Epi viza la deja di w kisa sa vle di. Ta renmen pou aprann chanje karaktè w, chanje pèsonalite w, konn ki moun ou ye. Men kisa Bib la di de ou. Ou se yon pèp chwazi, yon nasyon aki, yon sasèdòs wayal. You with me? Ou kap di sa? Mwen se yon pèp chwazi. Ou pa avè m. M pa renmen tout moun repete. Mwen se yon pèp chwazi, yon nasyon aki, yon sasèdòs wayal. So lè w parèt yon kote, se pou w di ki moun ou ye. Mwen se entèl, m ap viv nan prezans Bondye. That's every time Gabriel came somewhere, people are frightening by his presence and because of who he is. Gabriel anticipated Jesus. Gabriel lives in the presence of God. Gabriel knew that Jesus was going to come. He relayed a prophecy concerning the Messiah, the Prince, to Daniel. He tells Daniel and Zechariah that John the Baptist will be the forerunner before the Lord. Kouman Gabriel fè konnen evènman sa? Pou l vin anonse Zakari ke Jean Baptiste pral le précurseur de Jésus-Christ. How does he know that? Paske l ap viv nan prezans Bondye. Bib la di ke moun k ap viv nan prezans Bondye, Bondye revele l les secrets cachés. Bondye di ke kouman m ka fè fè yon bagay konsa san m pa revele l a sèvitè m Abraham? Why? Paske Abraham t ap viv nan prezans Bondye. Gen bagay ki gen pou fèt, Bondye ap revele w li. Li ka revele w nan sonj, li ka revele w nan vizyon, men paske w se sèvant, sèvitè Bondye, l ap revele w, l ap di, kouman m ta fè fè yon bagay konsa pou m pa revele l a sèvitè m? You imagine? Li di ke li voye, li detache des zanj pou al di Lo kouri, fè bagay ou, deplase paske Bondye pral detwi Sodòm ak Gomò. Paske yo konnen e ap viv nan prezans Bondye. Now, ke di ke Jean Baptiste fut le précurseur devant le Seigneur. Youn ki vin anonse l'arrivée de Jésus. He told Mary, and I want you to open your Bible in Luke chapter 1, verse 26 to 38. Ouvri Bib ou nan Lik, chapit premye, vèsè 26 a 38. Nan premye evènman, nou te li nan Lik chapit premye, nou te li depi vèsè 3 jiska 25. Jodi a, nou pral li dezyèm evènman an ki te pase nan zòn sa a. Se nan Lik chapit premye, vèsè 26 a 38. Au sixième mois, l'ange Gabriel fut envoyé par Dieu dans une ville de Galilée appelée Nazareth, auprès d'une vierge fiancée à un homme de la maison de David nommé Joseph. Le nom de la vierge était Marie. L'ange entra chez elle et dit, Je te salue, toi à qui une grâce a été faite. Le Seigneur est avec toi. Troublée par cette parole, Marie se demandait ce que pouvait signifier une telle salutation. L'ange lui dit, Ne crains point, Marie, car tu as trouvé grâce devant Dieu. Et voici, tu deviendras enceinte, et tu enfanteras un fils, et tu lui donneras le nom de Jésus. Il sera grand et sera appelé fils du Très-Haut. Et le Seigneur Dieu lui donnera le trône de David, son père. Il régnera sur la maison de Jacob éternellement, et son règne n'aura point de fin. Marie dit à l'ange, Comment cela se fera-t-il, puisque je ne connais point d'homme? L'ange lui répondit, Le Saint-Esprit viendra sur toi, et la puissance du Très-Haut te couvrira de son ombre. C'est pourquoi le saint enfant qui naîtra de toi sera appelé fils de Dieu. Voici Élisabeth, ta parente, a conçu, elle aussi, un fils en sa vieillesse. Et celle qui était appelée stérile est dans son sixième mois. Car rien n'est impossible à Dieu. Marie dit, Je suis la servante du Seigneur, qu'il me soit fait selon ta parole. Et l'ange la quitta. Now, we can see that Gabriel, that was his second visit. After he visited Zechariah, now he came to visit Mary. One thing I want you to know, premye bagay m ta renmen w note, it says that the angel Gabriel was sent by God. He never acted on his own. Prete atansyon a sa. Gabriel di, se Bondye ki voye m. Gabriel pa janm aji pa pwòp volonte l. Are you with me? Moun k ap viv nan prezans Bondye, listen carefully. Moun ki se sèvant ou sèvitè Bondye, li pa ka aji fè anyen selon li menm. Tout sa l ap fè ki gen aspè espirityèl, li dwe soti de Dye. Li dwe resevwa mesaj de Dye. Dezyèm bagay ou dwe konnen ke antanke disip Bondye ou se yon anvwaye. Responsablite w se Bondye ki pou voye w. Se pa ou menm ki pou deside pou ale pa pwòp tèt pa w. Se sa k fè anpil moun pran anpil echèk nan lavi espirityèl yo oubyen nan ministè yo, paske yo toujou ap presipite Bondye. Yo toujou ap fè selon yo menm, selon leur connaissance, selon ce qu'ils pensent. Gabriel make sure ke li konnen ke se sa komisyon yo ba l fè a, se li l al fè. Èske w sonje Daniel t ap priye, Daniel pa t ko resevwa enfòmasyon, repons mesaj li. Gabriel te nan prezans Bondye malgre li wè ke genyen yon lòt zanj, yon zanj ki dechi yo, ki anpeche l, men Gabriel pa t pran pwòp desizyon l pou l ale. Gabriel di, lè l vini, l di ke mesaj ou a te deja ale, men tèl zanj te poze l, se Bondye ki voye m pou m al konbat pou mwen menm Gabriel vin pote repons lan ba ou. Frè m, sè m, m ta renmen pou rekonèt ke ou se anvwaye, ou se sèvitè, sèvant Bondye, pa janm presipite. Toujou tann le Senyè. Toujou tann yon mo nan men l. Lè ou di, Senyè, èske m dwe ale? Pou l di w, wi, ou mèt ale. Lè Moyiz rankontre, lè Moyiz fè rankont avèk le Senyè, Moyiz ap di, kouman yo pral resevwa m? Le Senyè di, wa di yo, se mwen k voye w. Are you with me? You understanding? when Moses was contesting with God, he was telling God, you know, how would I know? You know that I am mute. I stutter. I can't speak. You know, how am I going to do it? God said, tell them I am sent you. Lè se Bondye ki voye w, pa gen mank nan sa, non? Lè se Bondye ki voye w, travay la ap fèt, wi. M pa konn si w konprann. Lè w kite se Bondye ki voye w, lè w rive, menm si ta genyen kontrent, men piske se Bondye ki voye w, travay la ap fèt. Tande sa m di w wi, ka gen kontrent. Paske ènmi an tou, li pral mete opozisyon paske l konn Bondye voye w. Se sa k fè l mete opozisyon pou zanj lan k ap vin remèt mesaj la a Danyèl. Paske l konnen, yon fwa Danyèl resevwa mesaj la, ki dega k pral fèt. Li mete opozisyon, men ou menm rete nan lapriyè. Daniel stayed in prayer and his message came. Now, we said that the angels, he knew that he cannot act on his own. He had to wait for the Lord to send him. And that's what he did. Now, the angel's greeting is to be considered. Salitasyon zanj lan, nou dwe konsidere l. Li di, je te salue, toi à qui une grâce a été faite. Le Seigneur est avec toi. Have you ever considered that statement, that greeting? Èske w janm pran tan pou konsidere salitasyon sa a? Mary, the mother of Jesus, was described by God highly favored. Pa ta renmen yo di sa de ou? Mwen salye w sister. Ou menm ki favorize par Dieu. Ou menm ki jwenn gras devan Bondye. Because the phrase highly favored come from a single Greek word which essentially means much grace. Gen gras, gen plis gras. Are you with me? There are grace, there are much grace. So when he says you are highly favored, he's saying that you receive much grace among everyone else. You have been chosen by God to receive that special grace. An deyò de tout lòt jèn fi yo ki egziste, men Bondye pwente le dwa sou ou. Li chwazi ou menm espesifikman pou resevwa gras sa a, yon gras eksepsyonèl. Mary received God's grace. Now what is grace? Grace is unmerited favor. Gras se yon favè imerite ke yo di. Yon bagay ke ou pa gen dwa, ou pa t gen dwa pou resevwa l. E li fè l. Grace is a blessing we receive despite the fact that we do not deserve it. An depi de fè ke nou pa merite l, men nou resevwa l. Sa di, pa gen yon moun ki dwe oksifere, pa gen yon moun ki dwe ap bat lestomak li pou gras sa ke l resevwa. Paske ni mwen ni ou, youn nan nou pa t merite l. Mary needed grace and a Savior. Listen, Mari te gen nesesite pou gras e pou yon sovè. Menm jan nou menm tou nou te gen yon nesesite pou gras e pou yon sovè. Understand that. Mary herself understood this fact as she declared, "My spirit rejoice in God my Savior." Se sa Mari di, Mari di, lespri m nan alegrès en Dieu mon Sauveur. They say that Mary was a very young lady. Mari pa t ko nan ventèn li. Yon jèn ti demwazèl. Men li rekonèt yon bagay, anpil nan nou pa rekonèt sa. Anpil nan nou, dèfwa, lè nou resevwa gras Bondye, nou di se entèlijans nou ki ba nou l. Nou se lajan nou ki ban nou kay sa. Se fòs travay mwen ki ban m biznis sa a. Se lekòl mwen ki fè m ka sa. No. Mari soti nan yon fanmi ki trè pov. Fanmi Mari, li pa t elve nan sosyete a. Men Mari di ke se gras Bondye fè m, ke m ka resevwa gras nan li e li kapab sovè m, mon sauveur. Just as the announcement of the birth of John the Baptist was to show God's faithfulness, well, likewise, the announcement of the birth of Christ is to show God's grace. Menm jan l'annonce de la naissance de Jean-Baptiste, li te fèt pou montre nou la fidélité de Dieu, nou te wè sa dimanch lan, kote Bondye fidèl, lè y ap mande, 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 Bondye pran tan, men Bondye rete fidèl, l ap ba w repons kanmenm. Dayè mwen note yon bagay Sentespri revele m pou m di w. Elizabèt avèk Zakari t ap priye pou mande. Listen wi. Bondye te rete fidèl. Mari pa t mande, pa t mande pou Sentespri vin mete bebe nan vant li. Jozèf pa t ap priye pou mande pou sa. Are you with me? Toulè de moun sa yo, yo pa t nan sikonstans Zakari avèk Elizabèt. Tande byen wi, se la nou pral wè sa gras la vle di. Gras la se lè Bondye chwazi ou menm ki pa t menm merite l la. Gen bagay w ap mande paske w konnen w merite l. Elizabèt di, m sipoze gen yon pitit. Tout moun ap gen pitit, fò m gen l, konnen l merite l. Mari pa t ap mande l paske Mari pa t gen bezwen l, pa t gen nesesite a, li pa t santi ke l merite. Men Bondye chwazi l. Sa w genyen an, le salut ke w genyen an, ou pa t merite l. Se Bondye ki chwazi ba w l. You with me? Eternal life. Grace. You did not deserve it. Elizabeth and Zachariah was asking for something that they believed they deserved. And God shows his faithfulness by giving it to them. But Mary did not ask to be pregnant by the Holy Spirit. Joseph knew that he was preparing for his wedding, that he would be the first one to have a relationship with his wife, so his wife would have the first baby by him. His biological baby by him. God chose a different route. God chose differently. God said, though you didn't deserve it, but I am giving you grace. I love grace. Grace is important for me and you. Grace is, as we said, unmerited favor. Grace is love. Grace is forgiveness towards you. Lagras se favè. Lagras se lanmou. Lagras se le pardon a ou menm. Car tous ont péché et privés de la gloire de Dieu. Le salaire du péché est la mort, mais le don gratuit de Dieu est la vie éternelle. So, pa anfle kò pou di, mwen menm, mwen, se sa m ye, se jan m ap sèvi Bondye ki fè m sa m ye a. No, my friend. Se gras ou resevwa. Nou tout resevwa gras ki fè nou la. Nou tout resevwa gras ki fè nou la. God's favor. It's a gift that cannot be earned. Se yon kado ke li ye wi frè m sè m. Yon kado ke ou pa ka genyen. Kado ou pa ka genyen. E kado sa, gras sa, li toujou refere a favè Bondye a yon moun ki pa t merite l. That word in Greek is chin or charis. The Greek word for grace is C-H-E-N or C-H-A-R-I-S, charis. It means something that you had no clue, that you didn't deserve it, that there's no way you could have received that. Fò w ta fèt nan gran fanmi, fò w ta nan gran paran pou ta resevwa l. And Charis said that it doesn't matter who you are, it doesn't matter where you come from, I chose to give you grace. Charis di ke pa teni kont kote w soti, Pa teni kont nan ki fanmi w, ki wotè w, ki lajè w, ki koulè w, mwen fè w gras. Se sa Efezyen di nan chapit 2, vèsè 8 a 9. For it is by grace you've been saved, through faith. And this is not from yourselves. Se sa anpil moun pa vle konprann nan. Cela ne vient pas de vous. It is a gift of God, not by works, so that no one can boast. Mwen renmen ke l adisyone sa. Li di ke ce n'est point par les œuvres afin que personne ne se glorifie. Ou te mèt fè tout zèv ki ye, sa p ap ede w jwenn gras. Ou te mèt pi gran filantwopis ki egziste. Pòl di, ou te mèt bay tout sa w genyen, se tankou yon pil fatra l ye devan Bondye. Men se gras la ki fè tout bagay pou ou. C'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi en Jésus-Christ. Cela ne vient pas de vous. Sa pa depann de ou. Pa gen anyen ou ka fè pou sove. Se sèl Bondye ki ka sove ou. I want you to remember that. Pa gen anyen, ou te mèt depi ou fèt, ou pa t menm konn tiye yon ti fomi. Sa p ap ede w sove. M pa site lòt bagay ke n renmen di yo, sigarèt, moun k ap bwè, moun k ap bwè kleren, moun, ou te mèt pa nan anyen, ou te mèt pa fè youn nan tout sa w konnen ki egziste yo. Sa p ap mennen w nan syèl. Se lè w resevwa la grâce de Dieu. Bondye fè w gras, yon gras ke w pa t merite. Sispann fè konnen ke se ou menm, se ou menm ki pi gran. No! Se ou menm Bondye chwazi pou l fè gras. Nou pa pale de don Bondye ba w, non. Paske chak moun resevwa yon don par le biais du Saint-Esprit de Dieu. N ap pale de la grâce que vous recevrez, vous recevez de Dieu. Yon gras ki vini de Dieu, pa de ou menm. And Paul ale pi lwen nan Romen pou l di konsa ke, and if by grace, then it cannot be based on works. If it were, grace would no longer be grace. Tande sa Paul di, Paul di, Or, si c'est par grâce, ce n'est plus par les œuvres. Autrement, la grâce n'est plus une grâce. Et si c'est par les œuvres, ce n'est plus une grâce. Autrement, l'œuvre n'est plus une œuvre. Men sa Paul di an kreyòl. Li di se pa gras ki sove w, enben gras la pa gen enpòtans. Li di si se zèv ki sove w tou, gras pa enpòtans. Pa enpòtan, di-je. Men si se gras ki sove w, zèv la pa gen plas li. Gras la gen plas li. You with me? So, n ap viv par la grâce. Espwa syèl nou se gras Bondye fè nou. Se pa ou menm, se pa anyen ou te ka fè pou sa. Manman w te mèt pi gwo levanjil ki egziste. Papa w te mèt pi gwo monsenyè, pi gran pap, pi gwo pastè ki egziste nan lemonn. Ou menm, se pa Bondye fè w gras, ou pa ladan. Gade yon koze. Imajine kote w soti. Imajine fanmi w nan tou bwa kote w soti. Imajine ke pa gran paran w t ap sèvi dyab. Listen carefully. Gran gran paran w yo te posede. Yo t ap sèvi. Nou konn sa mo sèvi a. Depi n di sèvi, nou konn sa sa vle di. Yo t ap sèvi. Imajine ke moun y ap sèvi a te deja reklame w. Ayisyen, nou konn sa m ap di a. Yo te deja reklame w. Gen moun depi nan vant yo reklame yo. Kounye a, pandan ènmi an reklame w, Bondye menm gentan ap pran nòt, l ap tiye, l ap di sa a se pou mwen l ap ye. M pa konn afè reklame a, sa se zafè pa w. Men sa a, m gentan chwazi l pou mwen. Nou avèk mwen? Ann pran egzanp Sòl. Ou konn Sòl te yon reklame? Ou konn sa? Paske Sòl se travay Satan l t ap fè. Ou genlè pa konn sa. E pou Satan l t ap travay. Kouman yon moun ap touye moun, ap fè de krim atwos pou di se pou Bondye w ap travay? W ap chire moun, w ap mete moun bouyi nan lwil, w ap mete moun sou de cheval, epi w ap fè cheval yo kouri ap chire moun yo. W ap lage moun nan fòs lyon pou lyon devore yo. Pou Bondye w ap travay, pou Satan w ap travay. On reklame w te ye, monchè. E Pòl vin devni yon reskape de lanfè. Men Bondye chwazi l. Si Bondye ka chwazi yon nonm tankou Pòl, yon gwo kriminèl notwa, tout moun konnen, depi yo tande non Sòl, tout moun rantre anba kabann. Tout moun pè. Paske yo konnen kriminèl sa a, li envante anpil fòm de tòti pou l tòtire moun. Se li ki envante yo menm. Epi, pandan an wout, ki kote l ta prale ankò? Damas. Bondye di, nou pral rankontre la, wi gason m. Epi l mete men sou li, li di, jodi a, m chwazi w. Gen yon diferans ki gen ant reklame avèk chwazi. Ou la avèk mwen? Moun ki reklame, moun ki reklame w la, li pa gen tout otorite, gen bagay li pa ka fè. Men moun yo chwazi a, yo ba l tout, li sele. Listen careful. Yon moun ki reklame pa sele. Men yon moun ki chwazi l sele. Li sele par le Saint-Esprit de Dieu. Yon fwa l fin sele par le Saint-Esprit de Dieu, Pa gen okenn lòt otorite ki genyen otorite, ki gen dwa sou li ankò. Paske se li. So, Pòl sele pa le Sentespri. Ou menm ki la a, ou se yon moun chwazi. Sa n sot di, l sot di, ou se yon pèp ki sa? Yon sasèdòs, yon nasyon. Ou se yon moun, Bondye pa di l reklame w, li di l chwazi w. So se sa w ye. Gras se sa l fè. Gras chwazi w. Yon bagay ke w pa t merite. Se sa l di nan Jan 1, 14, li di ke the word became flesh and made his dwelling among us. We have seen his glory, the glory of the one and only Son who came from the Father, full of grace and truth. Yon moun ki soti nan glwa Bondye, li di, et nous avons contemplé sa gloire, une gloire comme la gloire du Fils unique venu du Père. Gras, my brother and sister, is the fundamental concept of our Christian faith. Gras se konsèp fondamantal de fwa kretyèn nou. Wi, nou gen Jan 3, 16, ki di ke Bondye tèlman renmen nou. Men, se gras la ki konsèp fondamantal la. Pou lè w ap ba di, kouman w fè sove? Par la grâce que m sove. And when how are you saved? I'm saved by grace. I don't know how it happened. I don't know. But I know that I'm saved by his grace. M imajine Larondwat, lè l rive nan syèl, lè y ap mande, ou menm kouman w fè la? L di, m pa konnen. Sèlman, mesye a di m konsa, jodi a m ap wè w nan syèl, m resevwa gras li. That's it. Tout lòt moun, mwen menm valè travay m travay pou sa, l di m pa konn sa n ap di m nan. Nou sonje mesye Jezi fè wè a, lè l ap di, ki moun ki, li di, m pa konnen non. Mesye a senpleman di, mwen m wè. Al montre nou ki moun, li di, m pa konn sa n ap di a, m pa konnen l. Èske w ka idantifye l? M pa konnen. M konnen m sove pa gras, m konnen m fè m wè pa gras. Si Batime pa t merite l. Pa gen youn ki te merite l. Men Bondye vini, l di, m fè w gras, ou mèt wè, ou mèt tande, ou mèt pale, pran nat ou, leve w mache. Ou panse Laza te merite gras tou? Laza soti nan tonm lan monchè. E mwen k di w soti, m fè w gras jodi a pou w viv de twa zan ankò. That's God. God in action. God in action. Bib la, the Bible continue calling grace a gift. Atravè la Bib, li kontinye ap di gras se yon kado. Se sa l di nan Efezyen 4 vèsè 7. Mais à chacun de nous la grâce a été donnée selon la mesure du don de Christ. On kado, wi, ke Bondye fè w, ke l chwazi fè l. Now, understand, anyone who has ever received a gift understand that a gift is much different from a loan. Kado avèk prè pa menm bagay, tande. Sa yo prete w la fò w remèt li. Men kado a, ou pa bezwen, ou pa gen pou remèt li. Nan kado a, li gratis. Ou pa peye 5 kòb pou li. The gift of salvation, my friend, cost us sinners nothing. Le don gratuit de Dieu, li gratis. Men Bondye peye yon pri pou li li menm. Moun nan k ba w kado a, l achte l. Le salaire du péché est la mort, mais le don gratuit de Dieu est la vie éternelle. Dieu a payé le prix. Bondye peye pri pou ta peye a, li peye l nan plas ou. Because the price of such an extravagant gift, my friend, came at the great cost for our Lord Jesus, who died in our place. Jezi mouri nan plas nou. Sa sa l fè pou nou. Once, listen, once a gift has been given, ownership of the gift has transferred and it is now ours to keep. Si sè Ruth achte yon kado pou mwen, toutotan l nan men l, li se zafè l. Men yon fwa l ban mwen l, li chanje mèt. Kounye a se pa m li ye. Tande wi, piske l se pa m, mwen genyen l pou vitam aeternam. M genyen l pou m kenbe l. Se pa m li ye. So sa Kris ba ou a, li ba ou l. Gras la, se pou ou li ye pou lavi etènèl. Li ba w gras pou lavi etènèl. In the giving of gift, the giver voluntarily forfeits something he owns. Nan kado, nan moun ki ba ou la, li volontèman, li fòfè li. Li di ke m pa, se pou mwen l te ye, kounye a, li se pou ou. Li dakò pou l pèdi, pou w ka genyen l. Gen moun ki ba w kado, l depanse anpil kòb. Men l di, ou enpòtan pou mwen, mwen ba ou l. M pa pèdi l pèdi non, men m konnen ke ou merite l. That's why he gave it to you. Finally, the Bible teaches that grace is completely unmerited. The gift and the act of giving have nothing at all to do with our merit or innate quality. Kado sa, aksyon, li pa gen anyen pou l wè avèk nou menm non. Se Bondye ki chwazi pou l ba nou. My friend, grace does not stop once we're saved. Lè w sove, gras pa kanpe la non. God's gracious to us for the rest of our life. Gras Bondye toujou sou nou pou tout rès lavi nou. Working upon us. Gras pa rete. Lè w dòmi, ou leve, se gras Bondye. Lè w pran machin ou la, ou soti, se gras Bondye wi fè w tounen. Lè w monte yon avyon anlè a, se gras Bondye wi. Se pa pilòt la non. Ou konn prezans ou nan avyon an fè yon grann diferans. Paske Bondye la. Le Sentespri ki nan ou a, se la prezans de Dye. Nenpòt kote ou ye, gras Bondye kontinye, kontinye. Li pa janm rete. I want you to contemplate knowing that evenman sa yo anonse Mari a, se yon evenman ke Bondye manifeste gras li. Pandan ke li manifeste fidelite l anvè Zakari, li manifeste gras li. E lè nou va wè byento ke lè Jezi pral fèt, mezanmi se gwo koze. Men gras Bondye, li fidèl. Mwen vle kite n avèk mo sa yo. Baruch Abba Bashem O Adonai. Baruch Abba Bashem O Adonai. Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur. God bless you all.